Sa k gen, sa n ap fè menm? Bagay, met bagay nan men w pou n sot deyò, pou n al deyò, bagay, man. Ou pa tande sa yo di, man. Prezidan Prime an, man, pa vle ankenn moun, fè tout moun ret anndan lakay yo, zanmi m. Bras pa ka fèt, malere ap mal viv nan Sendomeng la aktyèlman la, man. Ah, sa e bagay pa w. Gade, wè sa nan men w nan l ka brase, man. Fout moun yon kout libòte, gade se pim wi, man. Pandansetan, ou ka gen bon sou. Gen bagay sou mwen tou, papa. Gen bagay sou mwen. Gen bagay sou mwen, nèg. Se sa pou n fè moun viv wi, man. Men sa k gen menm, men lari l ap ye, man. Lari l ye, paske ban m di w, sa k jwenn, li pase, nèg. Zanmi, lari l sipoze ye. Fò w veye swit la tou, gade. Fò w veye swit la tou, nèg yo. Ay, wi, man, anben sa w fè. Nou prale la, man, n ap veye, man. Bay, fò konn swit la, wi. Ou konprann mwen? Nou poko prale, ou konn sa m vle di w la? Yeah. Bon, wi, men, n ap fè tout bagay yo fwa. Fò veye swit la, men. Ou konn sa m vle di w la? Bon. Yeah. Bon, brother la, n ap mal pase la. Jan l ye, jan l ye. Wi. Donk, jodi a, nou pwovoke yon grand rankont avèk tout Ayisyen, whatever kote ou ye a. Pou moun ki Santiago, w ap retwouve nou nan anbasad ayisyen ki twouve li Villa Olga. E pou moun ki kapital yo, w ap chèche konnen kote anbasad la ye pou w kapab vini nan rankont demen lendi an. Donk, n ap tann tout Ayisyen, depandamman de andwa kote w ap viv la, nan rejyon kote ou ye an, w ap chèche jwenn kote ki genyen anbasad ayisyen an pou tout Ayisyen vini, yon fason sa ki ka jwenn lajan, sa ki ka jwenn manje, e sa ki gen bezwen pou al lakay yo tou. Epi n ap di tout moun kisa pou fè. Sof si w ta renmen al lakay ou, n ap di w kòman w ap fè. E si w ta bezwen manje pou w manje, n ap di w kòman w ap fè pou w jwenn li. E si w ta bezwen lajan pou fonksyone tou, e nou resevwa lòd pou sa, pou ke nou kapab rann tout Ayisyen yo ere. Alò, n ap tann tout moun nan rankont yo. Mwen Ayiti menm, jan bagay sa ye la, he he! Wouyy! Ayiti l ye, Ayiti l ye. Men, men, bay voye la, bay lajan anbasad la. Bay lajan anbasad. Non peyi m ap pase mizè, prezidan bloke peyi a, m pa menm ka manje non mwen. Manje menm ap, y ap rele m la lè ti frè m nan ap pale avè m Ayiti, m soti. Li te nan tèt a mezanmi. Kèt m vle pa met chosèt. Ayiti m prale mwen. M al Ayiti, m al Ayiti. Mwen menm Ayiti m prale. M al Ayiti mwen. Resevwa 2 chèf ayisyen ki èske ou pa gen pandemi an, èske ou pa genyen kowonaviris an, alò, kèlkilanswa ou genyen l ou pa, ou pral fè yon pal de jou ki se yon karantèn avan menm yo livre w pou w ale lakay ou. Paske nou pap sèlman kite moun. Ayiti m ale. Mwen menm fò m ale mwen menm. Fò m ale mwen menm. Fò m ale mwen menm. Ayiti m prale. Ayiti m prale. M pral anbasad la dirèk la la. Bondye papa, Bondye papa, pa kite baryè a ouvè. Fè mwen pase an dezyèm non Senyè. Fè mwen pase an dezyèm. Jan Bèna Ayiti m prale la. Mache la, m pa ka nan taksi men. Yo, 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 yo. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k pase, mesye? Kanpe la, kanpe la. Sa k pase? Kanpe la, papa. Kanpe la. Depoze sa. Depoze sa. Depoze sa. Depoze l. Kanpe la, kanpe. Rete la, rete la. Rete sa nan pye w la. Rete sa. Pa bay sa. Merd. Fè djòl, fè djòl. Yo, yo, tèt wi. Pral lakay, ti jèn ap pase mizè nan Sendomeng. Ale papa, ale, ale. Ti jèn ap pase mizè nan Sendomeng, ou menm w ap al Ayiti.